Oh, pi bèl. Sa pi bèl, pi bèl, pi bèl, pi bèl. Bèl poul sann. Mesye, sa se yon bèl, bèl poul sann. Sa bèl anpil. L ap ponn wi. Bèl poul konsa. Anpil moun ta renmen gen yon bèl poul konsa nan poulaye yo. Sa se ras poul pou w mete avèk yon kòk nwa. Epi ou kapab miltipliye ras poul sa. E l ponn byen tou. Fò w gen poul sa nan poulaye w. M pale w. Ou pa ka pa gen poul sa nan poulaye w. Ok. Bèl poul. Ok. Oh, pi bèl. Sa pi bèl, pi bèl, pi bèl, pi bèl. Bèl poul sann. Mesye, sa se yon bèl, bèl poul sann. Sa bèl anpil. L ap ponn wi. Bèl poul. Anpil moun ta renmen gen yon bèl poul konsa nan poulaye yo. Sa se ras poul. Ou mete avèk yon kòk nwa. Epi, ou kapab miltipliye ras poul sa. E l ponn byen tou. Ou gen poul sa nan poulaye w? M pale w. Ou pa ka pa gen poul sa nan poulaye w. Ok. Bèl poul. Ok. Mwen di nou bonjou, m di nou bonswa. M pa konn kote ke n ap koute m nan mond lan. Byenveni sou chanèl mwen, ki se Pierry Jean Haïti Environnement. M konn pale nou sou poulaye, m konn pote konsèy sou nou sou poulaye, e maten ankò m pral fè yon lòt vwayaj ankò nan domèn poulaye, kote m pral pale nou de kòman n kapab fè de prevansyon natirèl pou nou kapab sove poul nou yo. Nou konnen gen anpil nan nou ki lwen, ki pa jwenn yon boutik veterinè pou achte de vaksen kont maladi Newcastle, Coryza, men gen de metòd natirèl m ap kapab pote pou nou, de bagay ke pwodui ke n itilize nan kwizin lakay nou, nou kapab itilize l pou nou kapab fè de prevansyon kont maladi sa yo ki fè anpil, anpil dezas, anpil ravaj anndan poulaye nou. Gade videyo a, like li, pataje l, kòmante l, lage l sou tout gwoup. Se konsa pou nou kapab bay yon kout men nan developman, se konsa nou kapab bay yon kout men nan peyi Dayiti. Rete konekte a chanèl la pou swit, m kapab di, konsèy sa yo ke m pral gen pou m pote pou nou. Men pou antre nan kesyon elvaj la, fòk ou prepare pou sa. Fòk ou fè yon bidjè. Fòk ou resevwa de fòmasyon. Fòmasyon, gen anpil agwonòm ki konn bay li, men gen anpil moun tou sou rezo ak nan domèn, e m kapab di, e poulaye a, ki pa agwonòm, men ki vin devlope, m kapab di, apati de eksperyans yo, yon konpetans nan domèn elvaj la. Mwen menm, m pa agwonòm, men m te etidye syans di devlopman, m se youn nan moun tou de pa eksperyans mwen, m vin devlope yon konpetans nan domèn, m kapab di, syans de lagwonomi, donk nan domèn agrikilti, mwen vin devlope de konpetans. Non sèlman apati de eksperyans, men apati de lòt moun tou, m ap tande, lòt moun ke m ap koute, e de fòmasyon tou ke mwen resevwa. Donk, m t ap pale nou enpe de poulaye a. Lò, non sèlman fò w genyen espas la, epi fò w gen poul. Gen poulaye a, ou gen poul. Fò w gen manje. Dans la mesure ou pa ba poul yo manje, poul yo pa manje byen, sa k ap pase yo, yo vin vilnerab, maladi ap antre sou yo de fason rapid, e lè sa a, w ap pèdi envestisman ke ou te fè a. Epi, nan konsèy yo ankò, ke de bagay ke m eksperimante, de pa tan ke mwen genyen nan poulaye, se vaksinen a tan poul yo. Omwen chak 3 mwa poul yo dwe vaksinen. E dans la mesure où ou pa jwenn vaksen achte kont Newcastle oubyen genyen coryza, gen lòt maladi ankò ki frape poul nou yo, men fòk nou kapab itilize de metòd natirèl, bagay ke nou jwenn nan anviwònman, pwodui ke nou itilize nan kwizin nou ki trè trè enpòtan. M pale nou de lay, lay la, yon grenn lay, li ka fè anpil, anpil byenfè, pote anpil bagay nan sante poul yo. Kote ou kapab blende l oubyen ou pile l, ou mete lalwa ladan, ou mete vinèg ladan, epi ou fè poul la bwè yon grenn lay pa poul. Donk li trè trè enpòtan. Ou kapab fè yon te tou, ou fè yon te avèk ten. Ten ou wè y ap vann nan mache, ten yo mete nan manje a, epi ou mete l pou poul la, epi poul la li menm, L ap bwè l, l ap bwè l anpil, ou kapab mete yon ti amox ladan tou, amox ke nou itilize kòm antibyotik, ou kapab mete amox oubyen doxycycline ladan. Dans le passé, te pale de tetracycline, kòm m pa wè l sou mache a, ou mete l ladan, epi ou ba poul la bwè l. Donk li enpòtan la ou fè de prevansyon natirèl. Prevansyon natirèl la ankò li pi bon pou poul la. Prevansyon natirèl la li pi pi bon pou poul la. Li pi pi bon pou kò w tou. Kò w tou. Donk m pa konseye nou mete twòp antibyotik yo e amox, e doxycycline, tetracycline, m pa konseye nou mete l non, men si nou pa genyen ditou, si nou pa gen lòt, m kapab di, nou pa t gen vaksen, n kapab toujou mete l. Donk pou nou kapab rann pi, m kapab di, fò, m kapab di sistèm iminitè poul nou yo. Paske lè w fè yon envestisman, ou vize pwofi, ou vize kwasans. Dakò? Ou vize kwasans. Paske ou te fè yon pakèt envestisman alabaz, kote ke ou te envesti pou konstwi yon poulaye, ou te envesti pou achte poul, ou te envesti nan manje, e sa koute anpil, anpil. Donk, ou pa fè envestisman konsa konsa, men ou gen yon objektif, ou gen yon bi, ou gen yon finalite ke ou vize. Donk, se konsa nòmalman sa ye. Mwen menm m pa egoyis. Konsèy mwen yo, sa m viv, esperyans mwen, mwen gen le devwa pou m pataje l avèk nou. Pataje, si m di mwen menm se zanmi developman, yon moun ki zanmi developman ou pa kapab egoyis. Fòk ou pataje, paske peyi a, si nou vle peyi sa develope, nou dwe pataje konesans, de bòn konesans. Nou pa fè videyo pou n fè videyo kòmsi pou n ap chache views, pou n ap chache followers, men nou fè l. Ou menm ki gen bòn volonte, ou twouve ke videyo a li enteresan, kontni enteresan, ou kapab pataje l. Ou kapab stimile, ensite lòt moun a, m kapab di, a pataje l, a kòmante l, a abòne a chanèl sa. Donk ki se yon chanèl ki pote de fòmasyon pou nou menm ki vle antre nan elvaj la. E nou konnen vyann, sitou vyann poul, nou konsome l anpil, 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 anpil an Ayiti. Moun manje vyann poul anpil, anpil, anpil. Men nou dwe stope kesyon manje poul blan, poul egzotik yo, poul ki pare sou 6 semèn yo, nou vle oubyen kwis poul, pye poul, ki soti nan peyi vwazen, ki antre la, ke n ap konsome, ki se de pwodui pafwa kanserijèn, ki pa bon pou kò a. Paske nan fason ke yo, m kapab di, prepare yo, nan fason yo konsève yo, donk pa gen fyabilite. E sitou pwen dentèwogasyon a tout pwodui k ap soti an Repiblik Dominikèn. Paske se yon peyi ki pa vle wè nou, ki pa vle wè nou, e menm ke y ap fè lajan avèk nou, men pwodui yo, nou pa fè yo. Ok, ankò non m se Pierry, m ap viv dans le sud à Camp Perrin, nimewo telefòn mwen se 48 40 85 84. Ankò m di nou mèsi pou tout moun ki apresye e kalite videyo m yo, tout moun ki abòne avèk mwen e m ap mande nou pou n fè plis moun abòne avèk chanèl la. Chanèl la pa chanèl pa m, se chanèl pa nou, se chanèl Ayiti li ye, se sa k fè nou ap vle bay peyi a yon kout men avèk le peu ke nou genyen nan domèn developman e nou menm kòm ansenyan nou lanse nou, m kapab di petitman nan domèn elvaj. E ki elvaj nou fè nou menm? Nou fè elvaj poul. Nou nan lòt elvaj wi, men nou plis e vle envesti a fon nan domèn elvaj la. Nan entwodiksyon m te pale nou de maladi k ap frape poul yo epi ki prevansyon nou kapab fè, prevansyon natirèl san ke nou pa bezwen al achte de vaksen nan de boutik veterinè e sitou anpil nan nou ki konn nan domèn elvaj la se nan milye riral ke n ap viv, nou pa genyen aksè, donk nou pa genyen aksè a yon boutik veterinè pou n kapab jwenn vaksen yo. Donk nou kapab itilize, nou konnen gen maladi yo rele l maladi pye sèch, nou menm nou pale de Newcastle o nivo syantifik, men se maladi pye sèch an milye riral ki toujou ap tiye poul peyizan an grann kantite, sitou poul lokal yo, poul kreyòl. Men nou menm, nou nan poul kreyòl tou wi, nou nan poul lokal, epi nou nan domèn poul endijèn yo. Poul endijèn yo, nou konnen se yon kwazman, donk se poul ibrid ki bay yon seri de poul amelyore e de grann tay. Gen moun ki pale de poul Golyat, men de grann tay. Men nou envesti, fòk nou kapab jwenn posibilite, jwenn de posibilite de fason natirèl pou nou kapab fè de prevansyon pou anpeche maladi antre nan poulaye nou, pou n anpeche ke fyèv, grip e lòt maladi ke le koridza, koridza w ap wè dlo ap soti nan nen poul la, e dlo ap soti nan je, li gripe tou sa, e yon fwa ke poul la li menm li vin gen grip, poul sa li gen posibilite pou li pèdi pwa, pèdi apeti, e ou menm tou otomatikman w ap pèdi envestisman w lan. Donk se sa ke li ye. Donk nan tout tan m kapab di gen plizyè, plizyè e m kapab di metòd natirèl nou kapab itilize. Premye sa w ap itilize e nan poulaye w, paske sa trè trè enpòtan, li pa gen rapò avèk, li pa gen rapò avèk e fyèv, li pa gen rapò avèk grip, men se sann nou wè a. Sann ke n ap itilize, m kapab di ke chabon fè sann, bwa fè sann, ou kapab mete l nan poulaye a. Li menm ki sa l fè? Li tiye oubyen chase oubyen anpeche ke de bakteri ki konn anvayi poul la. Lè bakteri anvayi poul la, li souse san, w ap wè poul la frize, w ap wè poul la l pa ge. Donk avèk sann nan, lè sa poul la ap itilize l, ou gen dwa mete l nan yon resipyan, poul la lè sa l ap pran yon ben de sann k ap bon pou li. Nou konn wè poul yo, lè yo leve y ap kouve, ou wè poul la ale nan tè, li benyen. Donk se menm jan tou avèk sann nan, lè w mete l anndan poulaye a, poul yo kapab pran yon ben de sann k ap trè trè bon pou yo. Donk k ap tiye tout bakteri ki abite nan kò poul yo. Donk bakteri a n konnen lè sa lè l ap nwi poul la, donk li pèmèt ke poul la, l afekte sante poul la, li pa bon pou poul la. Nou kapab itilize tou bikabonat de sodyòm. Nou konn bikabonat, nou konnen l trè trè byen, li sou mache a, l pa chè, nou kapab itilize li tou pou nou kapab pase sou poul yo, pase tout anba plim poul la pou kapab tiye bakteri sa a ki bay anpil pwoblèm a poul nou yo, ki souse san yo, epi pèmèt ke poul sa li menm li pa ge, pèmèt poul sa li menm li pa viv an sante. Donk se konsa nòmalman sa ye. Donk gen lòt metòd tou n kapab itilize paske nan espas kote poul la ap viv la, ou kapab mete swa gazon sèch oubyen gazon sèk, ou kapab mete rip, rip bwa, ou ale kote ou wè yo konn pase rip planch nan machin yo, ou mete l. Paske imidite a li menm, otomatikman vin yon sous kote ke e espas kote poul la ye ap kale anpil bakteri. Donk fòk mete rip, epi kote m kapab di poulaye a oubyen kalòj ke w mete poul la, fòk li nan yon espas ki sèk. Depi l nan yon espas ki imid, li vin pa bon pou sante poul la. Yon fwa ke l rete kote ki imid lan, l ap tonbe malad, eta de sante l p ap bon, e n konnen poul yo tout konekte. Se yon chèn yo ye, depi youn, de malad, tout lòt yo ap tonbe malad, e w ap pèdi sa ki rele nan envestisman ou an. W ap pèdi sa ki rele nan envestisman w lan. Donk, epi genyen lay. Lay, nou konnen, nou wè n ap itilize, n ap achte sou mache a. Nou kapab achte lay la, nou kapab pile l, nou kapab blende l, e ou kapab blende l avèk lalwa. Lalwa nou konnen ki se li bon menm pou lòm nan li menm li itilize l tou, lalwa avèk lay, ou kapab blende l, epi ou fè yon sòt de dòz, ou kapab mete vinèg ou wè n konn mete nan manje a, ou kapab mete l ladan tou, epi yon grenn lay, sa depan de poul la, de gwosè poul la, de tay li, yon grenn lay pa poul, epi ou kapab itilize l, ou mete bouyon sa, m kapab di, ou fè a, donk kote ou fè melanj, lè ou fè mikse lalwa avèk lay la, ou mete vinèg ladan, donk li vin bon pou sante poul la. Li vin bon pou sante poul la. Men akote de sa tou, w ap ba poul la medikaman, men fòk li byen manje tou. Yon fwa ke l pa byen manje, poul la li vin vilnerab. Fò l jwenn anpil pwoteyin, anpil pwoteyin nan manje ke l ap manje. Fò l jwenn anpil, anpil pwoteyin nan manje ke l ap manje yo. Donk sa, li trè trè enpòtan. E n konnen nan elvaj la, mayi a, li trè trè enpòtan. Mayi a rich an pwoteyin, mayi a enpòtan. Soja a, li enpòtan. Donk, malerezman, nou menm isi, nou pa rive prepare manje, se achte n achte manje ki soti dirèkteman Sendomeng, trè trè chè. Men gen anpil moun ki eseye, yo pa reyisi paske pwodui pou n achte yo, soja, premis e otre pwodui yo koute trè trè chè. Donk pou achte yo, donk li preferab ke w achte manje a dirèkteman e dirèkteman olye pou w ale prepare l. Men sepandan ou kapab pou kèk poul nan laj ke ou rive ou kapab fè yon melanj tou. Yon melanj tou pou fè yon ti bese kou a, kou de depans lan, ou konprann, nan kesyon poulaye a. Paske nan yon poulaye, otomatikman sa kapab rive, yon fwa ke poul la pa byen manje, li kapab vin gripe, l ap pèdi pwa, ensi de swit. Donk la, pou lè w envesti nan poulaye, fòk ou kapab bay poul yo, m kapab di, e manje nòmal, rich an pwoteyin pou poul la kapab manje, epi vitamin, epi lòt antibyotik. E lòt metòd natirèl kapab itilize, lòt bagay nan anviwònman, nou wè ten k ap vann sou mache a, li trè trè enpòtan wi. Li bon pou anpil pou sistèm poul yo. Ou kapab prepare l, ten an, kòman ou prepare l, ou bouyi l. Ou bouyi l, byen bouyi, ou mete l nan, ou fè poul la bwè l, ou fè poul la bwè l. Ten an, li trè trè bon pou poul la. M te pale nou de lay, m te pale nou de lalwa, m te pale nou, m gen pou m pale nou de asòsi a tou. Asòsi, ou kapab bouyi asòsi a, oubyen ou kapab fè poul yo manje l dirèkteman. Tout sa, se de bagay ke w jwenn nan anviwònman ki trè trè bon, ki pèmèt ou fè prevansyon. Prevansyon, sa vle di ke ou anpeche ke maladi a rive. Lè maladi a ta vle rive, li kapab wè kounye a sistèm iminitè poul la, li vin kosto, li vin solid, donk li p ap tonbe malad. Kòm m di nou, si ou pa fè sa, si ou pa fè de prevansyon, w ap gade ou wè nan yon jounen ou pèdi yon pakèt poul, nan yon semèn ou pèdi tout, tout envestisman ke ou fè nan poulaye ou an. Donk se konsa nòmalman donk sa ye e nan kesyon poulaye a, fòk ou panse paske kòm m di nou, si ou pa jwenn kote pou achte e vaksen, e vaksen yo jeneralman yo soti an Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn. Donk se la, si vaksen pa antre, vin gen pwoblèm, donk ou menm, byen avan w achte vaksen an, vaksen Newcastle la, oubyen e medikaman kontan maladi koritza a, maladi koritza a, ou kapab wè kòman e sentom nan, w ap jwenn poul yo, nen yo ap kouri dlo, je ap kouri dlo, epi gen poul tou ou konn wè gen yon vè ki leve nòmalman nan je yo, donk se yon veritab pwoblèm, epi w gade ou wè tout lòt poul yo vin enfekte, epi w kòmanse pèdi kapital lajan ke ou te envesti nan kesyon poulaye a. W ap vin pèdi tout tan lajan ke ou te envesti a. Wi, nou te pale w de metòd natirèl, kòman w kapab fè prevansyon. Nou te pale w premyèman e de sann, paske bakteri a lè l atake poul la, li atake l, se nan plim ni li abite, kapab mete sann pou poul yo kapab pran yon ben de sann anndan e poulaye a. Ou kapab itilize bikabonat tou pou pase sou anba tout sou po poul la pou retire m kapab di e tiye bakteri yo. E lè poul yo, nou konn wè pye poul yo blanch, gon pakèt lòt bagay ki atake yo, donk pye poul la al blanch, se bakteri ankò k atake l. Gen moun ki pale de gazolin, ou ka mete pye poul la tranpe nan gazolin pou kapab pou pye poul la kapab vin nòmal. Donk nou kapab wè sa, sitou lè poul la viv yon kote ki pa pwòp. Donk lè sa bakteri a li atake pye l, li atake po pye l, li atake e plim ni. Lè sa w ap wè poul la, yon poul ki pa an sante, w ap wè plim ni vrèman frize. Donk se sa. E nou te pale w kòman w kapab itilize lay, ou ka blende l avèk lalwa, epi lalwa avèk lay la, epi w prepare l, ou mete yon ti vinèg ladan, epi ou bay chak poul, ou itilize yon kiyè oubyen yon lòt, ou mete l nan yon resipyan, epi ou mete yon ti bagay nan gòj poul yo, e ou fè sa pandan plizyè jou, e pandan plizyè jou, ou fè sa de tanzantan, epi lè sa poul ou ap an sante, maladi p ap antre nan kesyon nòmalman poulaye ou. Lè sa maladi p ap antre nan kesyon poulaye ou. Epi n te pale w de ten tou, ten an, nou konnen ki vann sou mache a, ou kapab bouyi l, ten n mete nan manje a, ou kapab bouyi l, menm lè w melanje ten an tou, ou ka mete lay la ladan san pwoblèm, epi ou prepare l epi pou ou kapab bay poul yo pou yo bwè, e lè sa w ap fè de prevansyon. E ankò m pale nou, si w konnen w ap envesti nan poul, ou pa gen lajan pou achte manje, donk maladi pral antre sou poul la, poul la pral pèdi pwa, li pral malad, li pral tonbe mèg, epi yo pral tonbe mouri, epi kidò w di lè sa se pèsekisyon, men se ou menm, paske ou te dwe fè yon bidjè, ou te dwe wè èske w ka kenbe. Anvan w envesti, fòk ou fè yon etid. Èske m ap gen mwayen pou m kenbe nan kesyon poul la? Èske m ap gen mwayen pou m kenbe domèn poulaye a? Paske manje a, li reprezante anpil, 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 anpil nan poulaye a. Lè w fin fè e konstwi poulaye a, donk se kesyon manje a, ou konnen w vin gen poul la, men kesyon manje a, men ou menm ki moun, si w pa manje, otomatikman, w ap gen pwoblèm, w ap malad, maladi ap antre sou w, w ap malad, epi w ap vin trè trè vilnerab. Donk se konsa nòmalman sa ye.